Kòman w ye? Anfòm. Se lakay Anèt la mwen sòti la. Vòlè tire mari l la. E vre? Isit la sa k dwòl la, depi vòlè antre kay yon moun, avan yo ale, yo tiye moun ki wè je yo a. Si yo pa touye moun nan, li ka al nan leta pou yo. An, pou yon vòlè ta antre lakay mwen, epi pou m kite l touye m? Ou vle di m, ou menm k ap touye vòlè a? Nòmalman, vòlè a pa konn kay la pase m. Pa okipe Dadou tande. M konn sa m ap di a. Ou pa menm pran sans sa m ap di a epi w ap vin voye monte. Mwen p ap di w non. Men daprè sa m aprann, nèg sa yo trè pwofesyonèl. Yo fòme yo tankou nèg ki pral nan lagè. Sot kò la, vòlè a mèt gen tout fòmasyon. Depi l antre anndan lakay mwen l ap viktim. Sa p ap janm p ap pete pou yo bounda l. Poukisa n pa priye Bondye pou n pa tonbe nan sitiyasyon sa? Se pa tout bagay ou mande Bondye. Ou dwe mande Bondye sekou pou yon pwoblèm ou pa ka rezoud. Men sa w ka rezoud la non. Rete! Hum! Se premye nèg ki pale de konsa. Ou wè sa tou? Bondye ap padone l paske l konnen se pa òtograf la l ap pale. Wi men misye pa dwe pale konsa. Ebyen voye youn nan vòlè parèy ou la pou wè sa ka pase l. Oh! E pa son frekan ou te ye? Se lakay ou m te vini ki fè w ka pale konsa. M ale. Ah ou te la toujou? Alo? Vini m pale w. Ou wè figi m? Non. Ou rekonèt mwen? Non. E pa w ap ban m manti. Bon talè a mwen te la avè w e se zanmi madanm ou mwen ye. Pa touye m baz. Ou mèt kwè m mwen pap di pèsonn si m te wè w. Ou pran m pou egare? Jan w jouda ou ta di m ou pap di moun sa, ou panse m ta kwè w? Sa se vre, mwen pap di pèsonn sa. Talè a pandan mwen te vin lakay ou a, se entansyon mwen t ap kontwole pou m wè kijan w t ap reyaji nan yon ka konsa. Talè a se ranse m t ap ranse. Ou pa t moutre ke se ranse ou t ap ranse non. Se konsa m ye lè m ap ranse. Mwen toujou rete serye lè m ap ranse. Oo, sa ou di a gen yon ti kras verite ladan l, paske mwen konn jwenn moun ki reyaji konsa. Se konsa m ye tout bon. E kounya, se ranse w ap ranse oubyen se tout bon? Non, se kounya se tout bon. Ou mèt kwè tout sa m di w. Kòm ou di m se ranse w t ap ranse, mwen ba w chans lan. Men pa bliye, si w ta gen malè w pale sa ak moun, m ap tounen pou ou. Mèsi anpil. Sa k te gen la maten an la cheri, paske m tande anpil bri. Ou te tande anpil bri epi se kounye a w ap parèt? Dòmi an te bon nan je m. Ebyen pandan dòmi an te bon nan je w la, te gen 2 vòlè vin la maten an. Woy, ou pa rele lapolis? Mwen pa ka rele lapolis pou yon pwoblèm ke m ka rezoud. Mwen garanti w yo pa gen dwa janm met pye yo la ankò. E vre, kisa w fè yo? Pa di m ou bat yo non. Mwen pa t pran baton pou m te bat yo. Men yo pran pil souflèt. M santi m kontan. M gon mari ki ka defann mwen. Kiyès? Maxon. Pa al ouvè pòt la cheri. Poukisa? Bonjou, kòman nou ye? Nou trè byen wi, e ou? M santi m djanm. M sot bay yon piti yon presyon talè a. E vre? Ebyen Dadou sot bat 2 vòlè maten an la. Ki kote l kwaze ak vòlè sa? La yo te vini. Lè m di w sa, se pa de baton yo pa pran. Manti! Jan m ap gad Dadou a la li ka bay moun souflèt. Ebyen, tounen yon vòlè, vin la pou wè sa k ap pase w. E pa se ou k ap pale pou li? M ta renmen tande l k ap di sa. Di l non, cheri. Kisa w vle m di l? Esplike l sa w te sot fè vòlè a. Mwen pa t di w sa pou te di moun non. Epi se pa tout bagay k ap pase nan fwaye w pou ap esplike moun deyò non. M pa wè pwoblèm ki gen nan sa non. Piske se ou ki bat vòlè a. Nou pa t al fè deklarasyon nan lapolis? Non. Dadou di konsa li pa ka rele lapolis pou yon pwoblèm li ka rezoud. Men kounye a w ap di moun sa m te di w. Ebyen nou pa gen sekrè nan fwaye sa? Se tèlman m fyè de ou wi ki fè m ap pale konsa. Misye ap gade m on jan dwòl. Ou vle di se mwen ki te vin la? Mwen pa gade w dwòl non. Epi dayè mwen pa fou. Mwen pa ta ka di se ou ki te vin la ou pa vòlè. Ou gen yon pwoblèm ak vòlè? Mwen menm non. Epi dayè vòlè pa dezonè? Si vòlè pa dezonè pa gen anyen ki dezonè ankò. Mwen menm mwen pa vle wè yo. Si m te ka touye m t ap touye tout. Ou cho pou pale. Lè w tonbe nan yon cho, m ap fè kòmsi m pa wè w. Kòman pou m tonbe nan cho a? Bon se nou 3 k ap pale la, epi pa gen vòlè nan mitan nou la. Epa w gade m? Gade w poukisa? Ou pa wè se madanm mwen k ap pale pawòl li pa dwe pale? Talè. M kòmanse vle konprann. Ta sanble gen yon vòlè nan mitan nou la. O! Sou jan misye pale a, pa gen lòt moun ki sanble vòlè. Se mwen ki vòlè. Ou wè ou menm? Djòl ou k ap koz mò w. Bon, pou m klè avèk nou, se mwen ki te vin la maten an. O! Se ou menm ki vòlè a? Wi, se mwen. Epi Dadou pa t janm di m sa? E vre cheri? Kòman m ap fè konnen? Ou pa konnen lè vòlè yo vin lakay moun yo mete yon mas nan figi yo pou moun pa wè je yo? Mwen pa t mete. Ebyen si w pa t mete, sèke Dadou te wè w. Ou pa wè se blag zanmi w la fè? M pa kwè Maxon ap fè blag ak yon bagay konsa. Men pwoblèm misye gen. Mwen te di l pa di moun si l te wè m. E vre cheri? Mwen pa gen anyen m ap di w. Paske m te gentan di w mwen pa t wè je vòlè a. Bon, kòman w fè lach konsa? Lè mesye a te antre la, mwen pa t ap dòmi non. Mwen te tande tout lè w t ap sipliye l pou l pa t touye w la wi. Manti, pawòl w ap ban m la. Bon, se mwen ki te di l vini, yon fason pou m te ka fè w peye djòl ou. Kòman ou k te di l vini an? Bon, se mwen ki te kite pòt la ouvè pou li. Se ak yon jwèt zam mwen te friz do a wi. Men li. Ou pa wè se yon plastik li ye? E pa vre. Nou pa fou, nou pa anraje. Nou pa ta ka jwe ak yon bagay konsa. Moun ap pale ou enpeche yo pale. O si vòlè ta antre la ou t ap touye l. Bon, e si m te tiye l? Ak kisa w t ap touye m nan? Èske w konn si m pa gen zam anndan? Se mwen ki toujou fè travay anndan. Si w te gen zam, mwen t ap gentan wè l. Sa se twòp. M ap kite kay la. Manti, ou pa prale vre. Pa fè sa mezanmi. Ann eseye kalme nou. Se yon jwèt nou t ap fè jwèt la fini. Nan ki jwèt m te ye? Se granmoun mwen ye, granmoun pa jwe. Se jwe w ap jwe, ou di w ap kite kay la, ou p ap kite l vre. M ap kite l. Epi pa chache konn kote m ye. Pou m ta chache konn kote w ye menm. Bon, w ale jodi a, menm jodi a yon lòt ap antre. Ebyen lòt la te tou dèyè pòt la? Ale pou w wè. Bon, se fini antre nou. Woy, sa moun yo ap fè la? Pa okipe misye, l pa prale vre. E si w wè y ale tout bon? L ap retounen. E si w gade w wè l pa janm retounen? San mwen, mesye sa pa anyen non. W ap ranmase pa w. Atò w panse yon lòt fanm pral ranmase sa? E poukisa w ap kite l ale? Li vle m di l pa ale. E m p ap gen kè pou m fè yon bagay konsa. Paske m pa, si l ale m p ap gen pwoblèm. Babay. Tchaw. Apa l ale vre? Ou mèt rete chita la. Avan 30 minit l ap gentan retounen. Si w ta tande yon moun frape pòt la, ou mèt al ouvè pou w ka premye moun ki wè je l. Ah bon! Mwen ta renmen wè sa. Rete poze w la pou w wè yon mirak. Bon! Twazèdtan gentan pase misye pa retounen. Genlè fwa sa misye p ap retounen. Sanwont sa ki p ap retounen an, ou mèt kwè m, avan midi l ap gentan rive la pou l ka gentan manje nan manje midi a. Bon, kòm m mare w pou ou depi se ou k di m. Ou mèt rete tèt frèt wi, talè misye ap rive la. Bon ann serye, e si w ta wè jounen an pase li pa vini? Si l pa vini jodi a, l ap vini demen. E si demen pase li pa vini? L ap vini aprè demen. Bon kounya, e si yon mwa pase li pa vini? Mwen t ap chanje adrès mwen lè l vin la pou l ka pa jwenn mwen. Sou jan w pale a ou genlè pa fin renmen nèg la non. Ki tip de fanm k ap renmen yon nèg ki parese? Gen fanm se lanmou yo wè an premye. E an dezyèm? Ou ka di lajan. Ou wè sa m ap di w la? Nèg la se sèl lanmou li ka ofri. Lanmou maten, lanmou aprè midi, lanmou aswè. Epi, depi nèg la p ap travay, se sèl bagay sa l ap panse fè. Epi gen fanm k ap viv nan gwo chato, yo pa santi yo alèz paske yo pa jwenn lanmou. Manti y ap fè. Yo pa bezwen lanmou vre. Si yo te bezwen lanmou, yo t ap ennèke sòti deyò a y al chache yon parese. Paske deyò a pa manke sa. Ou vle di se sèlman nèg ki parese ki bay lanmou? Se sèlman nèg ki parese ki gen tan pou sa. Fanm nan di l bezwen lajan, kou l jwenn yon nèg k ap travay di pou l ba l lajan, li di nèg la pa gen tan pou li. Lè nèg la wè sa, li fè yo revoke l nan travay li pou l ka bay fanm nan tan. Fanm nan tonbe kriye di, kisa nou pral manje? Se pa lanmou w te bezwen, manje lanmou! Ah, sa e blag w ap bay la? Ou panse se manti m ap fè? Kiyès? Se mouche a ki nan pòt la, al ouvri pou li. Anhan. Ou te di depi m ale pou le 1, yon lòt nèg ap antre pou le 2. Kidonk se misye k lòt nèg la? Se pa misye sèlman, se yo de. M voye lòt la achte yon bagay pou mwen nan makèt la. Ou mèt tounen kote w ta ale a wi, mwen gentan ranplase w. Mwen pa gen yon pa m ap fè, se Maksonn ki pwale, paske se isit la mwen abite. Se dwe m ta dwe w sa. An, se te plan an sa? Bon ou wè se te plan epi w rete la toujou? Se lajan m ki te rantre w Brezil. Si Maksonn bezwen fanm, se pou l depanse lajan l pou l voye chache yon fanm ann Ayiti. Genlè se pou manje a ou retounen? Se pa pou sa. E menm si se te pou sa, kote sa regade w? Se ou ki konn peye kòb fè makèt isit la? Kòman w fè konn si se pa li menm? Epi ou menm ou pa konn fè makèt met isit la tou? Men se lajan m ki antre w Brezil. Pou manje m ba ou, mwen peye w lajan sa yo deja. M pa t di w mesye t ap vini. Si m te pare avè w mwen t ap pèdi. Konsa pou yon nèg sanwont? Epi si w wè sa, li p ap jwenn manje, paske mwen te gentan met dlo diri a, m pa t konn si l t ap tounen. E pa sa w t ap di. Ou te konnen m t ap tounen byen. Men non, pa t gen moun konn si w t ap tounen. M pa kwè m te site non w non. Se Islande ou rele tou? Eskize m, se a Islande sa m ap pale. Fwa sa a mwen te panse w te ale vre. Kè m te gentan kontan paske w pa konn pran tout tan sa yo. Se pa tan m pran an ki konte. Èske l te gentan midi?